E bonjour e bonswa tout zanmi Merci Dieu e Paspò Seksyèl, se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a. Mwen vle prezante nou 10 bagay ke sèks fè pou lasante. 10 rezon ki fè w dwe fè sèks dri, si w te kapab fè l chak jou menm, ebyen w ap jwenn plis benefis ladan l. Chita, pran ti chèz ba w chita, paske videyo jodi a li menm li ekstrèmeman e enteresan. Si w pa konprann sa mo sèks la li menm li vle di, ebyen mo sa li menm li vle di taye, li vle di flanbe, li vle di plimen, li vle di fè bagay, li vle di koke, jan w vle rele l la, se sa sèks la li menm li vle di. Ebyen, byen avan, mwen vle envite w menm k ap swiv mwen pou la premyè fwa, m ap envite w abòne avèk chanèl la wi, pou pa janm rate yon videyo tankou sa ke w pral gade lajounen jodi a. Konprann? Aktive ti klòch la tou wi, mete l sou tout, e sa k pral pèmèt ou resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen pibliye videyo. Premye bagay ki sèks fè pou lasante, premye rezon ki fè w dwe fè sèks dri, se paske fè sèks dri soulaje tèt fè mal. Lè w fè sèks, li libere tansyon ki nan venn sèvo a. E sa fè lè w santi w gen yon tèt fè mal, pa ezite rele mari w, pa ezite rele mennaj ou pou w kapab fè yon bon seyans taye, epi konsa w ap rete konsa epi w wè tèt fè mal la, li menm li ale. Dezyèm bagay ke sèks fè pou lasante, sèks kapab ede w avèk nen bouche. Lè w santi nen w bouche, l ap ede w ansanm avè l. Sèks se yon anti-istatmik natirèl. Sèks ka ede w batay kont asm, ou menm ki asmatik. Ebyen, ou gen yon bon opsyon jodi a pou kapab fè sèks. Twazyèm bagay, twazyèm rezon ke sèks fè pou lasante, fè bagay souvan se yon trètman pou bote. Syantifikman, yo dekouvri ke lè yon fi ap plimen dri, e sa pwodwi yon kantite de estwojèn ki pral ba l yon bèl po, e li pral genyen yon cheve ki soup. E sa k fè, gade, depi w se yon fanm, ou bezwen pou bèl, ou bezwen pou anfòm, ou bezwen pou po w klere, ou bezwen gen yon bèl cheve, ebyen, gade, pa ezite fè bagay, paske l ap ede w pou kapab jwenn tout bagay sa yo. San ke w pa al nan pede e gate lajan nan achte vye pwodwi ki pral fè efè segondè lakay ou. Katriyèm bagay ke sèks fè pou lasante, sèks pi bon, se pi bon spò ki te kapab egziste. Fè sèks souvan se fòs mis lakay medam yo. Si yon fanm bezwen gen pou mis li kapab djanm, pou l kapab fò, lè yon nèg tape e dada w pou lè pou wè sa di, ebyen pi bon bagay ou ke w sipoze fè se al fè bagay. Sèks pi bon ke lè w al fè inèdtan nan yon gym, w al fè mouvman, gade, lè ou pran yon ti tan w lakay ou, w ap fè sèks, ou fè sa dous, gade, w ap jwenn plis rezilta ke lè w t al pase yon inèdtan nan yon gym, ou konprann? Depi w wè w ap taye, ou wè w ap taye dri, ou wè fòm ou pa chanje, ebyen li p ap janm chanje ankò. Paske fè sèks, li menm li ouvè fòm dada medam yo. Ou menm lòs ou bezwen yon bon dada, ou bezwen yon dada ki ponmen, yon dada ki djanm, ebyen meyè sa pou fè se sèks. E jan m di nou an, depi w wè w ap fè sèks, ou wè dada w, ou wè fòm kò a li menm li pa chanje, ebyen li p ap janm chanje ankò. Paske pi bon kote pou dada w, pou fòm kò w chanje, se lè w ap taye, lè w ap koke, lè w ap konyen, se lè sa a pou menm pou fòm kò a li menm li chanje. Senkyèm bagay, senkyèm avantaj oubyen rezon ke w sipoze fè sèks dri, fè sèks souvan e dousman se mwayen pou kapab redwi chans pou ta soufri maladi dèmatit, sa ke yo rele kò anfle, e kò ki gen bouton. Ebyen, lè w fè sèks dri, lè w fè sèks dous, e pa kòmsi bay voup vap non, non, dousman, ebyen li bon pou sa. Ou wè swe, swe nou wè k ap soti nan kò a, lè w ap taye, ou wè ke swe ap soti, ebyen swe sa a k ap soti lè w ap taye a, ebyen li netwaye po w. Gade po w pou w wè, w ap wè yon pakèt ti twou ladan yo, lè ti twou sa yo po. Ebyen lè w ap swe, lè w ap taye a, gade, l ap netwaye po a. Ki se, e po a se ti twou kote nou wè laswe ap soti a, ebyen, wè l ap pral vin fè. Pwal kò w la pral vin briye. Sizyèm rezon pou kapab fè sèks dri, ebyen, fè sèks dri li menm li kapab boule tout grès ke ou menm ou genyen, tout move grès ki nan kò ou, tout grès ke ou genyen ki anplis nan kò ou. Kidonk, pandan w ap fè taye a, w ap fè taye a lan, e pa bagay voup vap non, ebyen fè sèks dri a li menm li bon pou ou, li bon pou kapab boule grès nan kò ou. Setyèm rezon, setyèm bagay ke sèks la li menm li fè pou sante w, ebyen sèks se yon gwo remèd pou depresyon. Ou menm ki santi yon depresyon, ou santi w depresif, ou.